Bon mesye, sa n fè la? Sa n ap fè konsa? Nou fin gate bitasyon, pa vre? Pale, pa touche m. Pale, pa touche w. E pandan w touche m nan la, si m pa fè w mal, e mwen k pa vle. Men se poukisa n ap fè sa? Ou ka di m sa nou fè, silvouplè? Nou konn sa nou fè a trè byen. M poko janm konn anyen. Èske nou te gen misyon 100 nan bitasyon an? Monchè, jan m di w la baz. Dayè, ou te di m e gran frè w ye. Ou gen lajan. Ah, e pa m te di w e gran frè m ye, e mwen k fèt avan w. Yo, tande m, m konnen w se gran frè m, men ou vin, jan w vin ap vire la, ou vin moute sou mwen yon jan, dèske w gen lajan an, ou gran frè w tou otonòm, ou fè sa w vle, ou di m sa w vle. Èske m pa jwe w? M pa renmen lè w ap di sa non men. Pa gen pwoblèm baz. Mwen frè. E patnè m ou ye, m di w fon fason m jere w. Kounye a la w ap trip sou mwen. Ya, anben e konsa wi men, dèske w ap jere m nan, ou tou pran l rete konsa pou ou blaze m. Mwen m pa gen pwoblèm non baz. Ban m di w men. Pa gen pwoblèm. Kòman ou ta konprann ou se frè m men m ap blaze w? Non, sa w ap fè a sa l ye? Lè w kanpe, gon mòd ou gon mòd lè w kanpe vin kote m, pale avè m, pran pòz w ap ban m epi w ap goumen kounya la, e ta koz paske wè majorite nèg ki gran nèg yo pa, yo kòmsi yo pa nan danse kole avèk fanmi yo vre. Sa vle di mwen menm la, m konnen manman nou se nou de al genyen, li te gen moun. Kounya, ou pa imajine chak lè m ap pale avè w tou ou ban m dyalòg sa, manman m se nou de al te genyen, li mouri, e mwen t gran frè. Bon, tande, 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 m pa lago. Bon, ban m di w yon bagay baz, dayè e pa pou sa m vin la. Jan w wè ou gen lajan, ou pran pòz gran frè w la. Bon, e de san dyab yo viv? E de san nou viv? Se sa nou fè. Men se pa janm sa l te ye. Kounye a, ou ka di m poukisa l te ye? Kounye a, nou mande tout moun 100, nou bay tout moun kontra pou 100. Ya, e de sa nou viv. E li n bezwen. E si yon lè pa gen 100 ankò? Mwen menm baz, m gen pou m gran frè tou. Kòm se lajan t fè w gran frè, mwen m gen pou m gran frè tou. M t ap kontan wi. Dayè m te pale w. M t ap kontan, men talè ou te di m, kisa ou te di m ankò? Mwen tande frè, mwen menm m te di w kouzen Joy gen pou l mennen m yon kote. Ah ya, ya, e sa w te di m vre. Yeah, moman an prèske rive baz. Men talè, talè, ban m di w, pandan w di m kouzen Joy gen pou l mennen w yon kote a baz. P ap janm pa gen 100. Fò ta mouri pou pa ta gen 100. Ok. N ap fin bwè san nou bezwen, nou bwè san w. Repete pawòl ou ankò. E kouzen nou. Donk, m fè misye yon minimòm de konfyans. Men baz, èske w si kote l ap mennen w lan gon asirans? Yo, kwè san fini pawòl la, kòman m pa si la? E kouzen m wi m di w k ap mennen m nan men. Ban m di w frè, dèfwa Joy parèt plis fanmi m ke ou wi. Paske gen de pafwa e kaka w ap fè lè w vini w ap ranse a moun. Dèfwa Joy, yo frè, bon wè ban m di w baz, ban m di w, tande m baz. Wè, ou pa bezwen, menm si w tande w pa wè m baz, pa chèche m. M wè m tou di w sa, pa chèche m, pa vin pran pòz e kè sansib ou gen m, ou pa bezwen chèche m baz. Dayè mwen, epi lè m tounen m ap tounen a lajan. Ah, m ta renmen sa wi bro. Men sèlman, ban m pale avè w. Wi, pale avè m. Wè mwen, jan w ap gade m la, m kòmanse regrèt ke m te antre nan bagay sa yo. Wi, m konnen w pral ban m dyalòg pou dekouraje m, m ap tande w. Dayè mwen renmen konsa m ye. Yo! Dèfwa m konn rete m ap pran baton men m pa wè sa k ap ban mwen non baz. Bouda w bat. Bouda w bat. Bouda w bat. Sa poko rive w kòmsi ou chita bò lakay ou epi gade w gade w wè moun, ou tande moun ap pale ou pa wè kote y ap pale a, m vire konsa konsa m pa wè anyen frè. Moun ap pale avè m. Oh, sa poko rive m non frè. Lè fini tou kòman sa pral fè rive m? E bouda w bat. Ebyen pa di a non sòti. Antouka papa. Mwen m di w pa chèche konn kote m ye frè. Nou menm isi a nou pa janm pale de fwa. Sèl bagay nou pa janm fè pou moun. Fò m pa ta egziste pou pa gen 100. Kidonk bò isi a tout moun granmoun, se sa? Alèz. Ou granmoun. Pa vre? M panse w wè l deja. Gade figi m. Ok. Se sa k fè n ap fè sa nou fè a san lòd. E frè m ou ye, sèl ou m gen, m abitye avè w. Wè m di w m gen pou m tounen gran frè. Paske lè m tounen m ap vin a bagay. E m ap gen plis kòb pase w. Pa m fè, oh mèd a resto la. Misye ap fè stil sa yo wi papa. Papa, gade sa papa. Fò m gen plis je sou misye. Paske sa misye ap di m yo la. Wap gade m wè papa. Sa k gen menm, sa k jere? Apa w ap pale pou kont ou fou? E pa pou kont mwen monchè, m ap pale avèk frè m nan, m sot ap pale avè l la menn. L ap eksplike m yon ta de bagay, donk kòmsi m ap medite sou yo, ou konprann. Paske ou konnen lè w se gran frè menm, ti frè ap pale avè w, fò w mete w nan nivo kòmsi pou w konprann li, pou w konseye l tou sa bagay. M renmen sa wi. Monchè. A wè kòman fanmi an ye? Tout moun anfòm, ou konnen tout bagay anfòm. Sa k fè m kanpe, m vin kote w la menm. M te sou wout mwen la epi m wè w t ap pale. Ou konprann? Ya. Epi kounya, m gon bagay pou m te di w, men m pa t gen chans wè w. Ya. Bon, kòm mwen wè se ti jèn ou ye sou katye a menm, ou p ap regle anyen. Pwoblèm sa k pase la, m vle w antre nan klan m nan. San lòd? Bon e nou k gen dwa pou pase lòd, kiyès ki ka pase nou lòd ankò? Nou pa menm konsilte m, nou pa menm konsilte m. Konsilte menm. E ou k gen dwa pou konsilte nou, nou pa gen dwa sa. Oh. Mwen k gen dwa pou m konsilte nou. Ou mèt gade m wi. Ou pa bezwen pè gade m non. Pou m wè si w onèt avèk sa w di a. Lè w gen 100 ki koule, se di yon pakèt bagay. Men kòm ou di m ke nou tout bò isi a n granmoun, m ta swete granmoun ou an, ou pran responsablite granmoun nan. Se sèl sa m ap di w sèlman. M pa gen anyen m ap di w. Men bat pou yon lè nan 100 sa yo pou se pa 100 w ki pase. Klan? Klan kisa baz? M pa nan bagay dyab ankò non frè. M pa nan bagay sa yo ankò papa. Ou te nan dyab? E pa kòmsi m te nan dyab men kòmsi jan w ap pale avè m nan la kòmsi bagay sa yo kòmsi wè. Kounya la m gen lòt bagay ke m ap jere. Afè klan, depi yo pale de bagay klan kounya ou wè se bandi oubyen dyab. Bagay sa yo m pa, m pa, m pa, m pa. Ebyen ou tou di l wi, premye mo a ou di a la, bandi. W ap antre nan baz mwen. Mwen m di w yon bagay men. Imajine w m pa ka, ou pa ka jèn gason, m jèn gason men, se vre ke peyi an pa ofri nou anyen, men fò n chache yon fason tou kòmsi pou n wè sa n ka itil peyi a mesye. Se pa chita kòmsi di peyi pa ofri nou anyen, bagay, antre kò n nan bagay bandi, paske yo pot zam ba nou, nou. Ok, kounya la w ap antre, w ap fè lamoral mwen. M pa nan afè lamoral avè w. Tande sa m ap di w la. Men sa m di w lan se yon verite. Tande sa m ap di w la. Ou te di m kòmsi w pa nan antre nan dyab ankò, dyab la avèk gang nan sa k pi bon? Baz, m pap ba w manti. Epi m pa gen pale anpil. M pa gen pale anpil pou m. E sèl nan Bondye ki gen asirans. Jan m ap gade la vre wi. Sèl nan Bondye ki gen asirans. Donk pa konsekan, m pap dakò okenn moun vin monte tèt mwen la pou fè m dewoute paske m gentan sou yon chemen deja. Ebyen w ap pran plas mwen an, ban m di w yon pawòl. Mwen ki te rive sou ou oubyen ou menm ki te rive sou mwen? M pral di w yon bagay. Epi ou pa gen dwa pou, ou pa gen dwa, ou pa gen, non m pap ba w presyon, ou pa gen dwa pou w ap fè m lamoral. Jounen jodi a, w ap deside antre nan klan. Epi, sa w panse? Gen bèl fanm wi baz. Ou konprann? Fanm nan gen, li gen fanm, li gen zam, li gen tout bagay. Epi w ap byen viv. M tèlman toumante, fanm pa enterese m zanmi. Se sèl sa m ap di w. Aah! Aay! Nou menm isi a. Ya. Ou tou pote dèy pou tèt ou deja. Vwala. Ou tou pote dèy pou tèt ou. Ya. Kidonk mwen mouri deja. Ou mouri deja. Ok. Ebyen m ap tann ou. Kòm se ou k dirije bò isi a. Mwen m gen pou m bay yon leson bò isi a. Ou wè lè sa a? Latè, latè ou wè la, latè gen pou l tranble. M di w sa wi. Latè gen pou l tranble. Latè gen pou l tranble? Ou pa wè sa ki ap tonbe avè w la? Ou wè l ap tonbe? Paske nou towo isi a. E nou kòmande isi a. Se towo toujou towo. Sèl sa m ka di w. Jou fèy la tonbe nan dlo a, e pa jou l pouri. E nou k pou lage l. Si n pa lage l, li pa janm ka tonbe. Ebyen, Ok. E derespektan sa w sot fè a la, m ta sot al defèt li. M pa ka fin bay yon kontra, m di men poukisa m fè tèl bagay, kounye a w di non. Nou pa t gen misyon sa bò isi a. Ou konn sa k pase? Ou gen de chwa. Swa w disparèt devan m la oubyen m disparèt. Paske m pa vle fè w mal. M vle w kite ou jwi ti tan w toujou. Ou mèt fè m mal la wi. Kòm pouvwa w nan men w, lwa w nan men w, tout bagay ou nan men w, ou mèt fè m mal. Ok. Ok. Se emisyon sa n te genyen. Ok. Byen ok. M pa bon menm la. Ou konn tande m pa bon, m pa bon menm la. Shit, misye kòmanse nève m la. Antoulèka, M pa bon menm baz. Ban m nimewo baz pou m ka rele w. Rele m pou kisa menm? Ebyen, bon, ou konnen. Epi? Kòm e kolòn ou an yo pale avè m, m ap tann, m ap tann sa w ap vin di m nan menm. Epi gon bagay. Ou konn mande la charité. Ou konn ou, ah. Epi gon bagay m ap di w. Ou wè. Antouka menn yo kòmanse fè m anvi aksepte wi menn. Ou bagay menn, ou rive sou mwen yon ti jan bout, wè ou sanble a moun yo voye menn. Tande wi Chalimo. Ou wè si w ta pase sou yon fo nimewo ban mwen. Non monchè, pa gen fo nimewo. Tande, tande wi. Okontrè, oh, patwon m ou ye deja wi menn. Tande sa m ap di w la. On djòb konsa w ap ban mwen monchè. Se mwen. Se mwen menm ki dirije zòn sa. M rele Paypatou, ou konprann? Sa vle di tout planèt la la. Non, m konn sa monchè. Non, e pa ou k rele Adji a? Ya. Epi, sa k gen, whatever moun ki sou liy mwen, paske n ap fòme yon klan la, tout moun ki genyen, k ap fè di, n ap fann tèt yo. Oh, apre sa kòmandan monchè. Epi, bon m di w men, e jan w rive sou mwen an wi men. Yo! Ou pa ta renmen fre, ou pa ta renmen bèl. Ou pa ta renmen fre, fòk ou bèl men. Antoulèka m wè m ap rele w. Met telefòn ou chaje lè. Men e yo, ti frè m nan men m ap pale avè l tou kòmsi pou m konnen si l ap antre nan bagay sa, ou konnen bagay. Apre n a pale de sa. E pou tèt ou m kòmanse kounya, ok? Epi m ale, sa k gen m ap fè w konnen. Yo, ban m di w, pa ret ta nan lari tou non papa, paske w konnen deyò a. Planèt la e pou mwen. Ebyen ok, so. Se vin ofri m bagay sa la. Chichi. Pa janm pral bèl. Mesye, m poko konnen kijan jounen an ap kòmanse pou mwen la non. Franchman, m poko gen kontwòl anyen la non. Bonjou wi mesye Joy. Oh. Bonjou madam Ponpon. Sa k pase? Bon, ou salye m, m ap resevwa l. M pa t bo la menm mwen menm. M di w bonjou, m ap reponn bonjou. Ah, ok. Ou gentan ap tann mwen, ap tann bay. Joy, eskize m wi. Ou konnen Joy m renmen w, pa vre? Ou serye, Ponpon? Sa w fè m pa serye a? Pou m fin kote w la, m vin di w yon bagay w ap mande m si m serye, sa m wè nan men w la? Kòman moun renmen moun menm, Ponpon? Jan m renmen w lan? Ou renmen m, depi lè nou renmen an, ou pa janm fè yon ti bo pou mwen, yon lè nou soti, se nan yon rak ou mennen m, ou pa janm di yon bon bagay serye ansanm avè m, epi ou renmen m, e pa vre, e pa vre Ponpon, ou fè m nève. M chita. M pa t renmen w, se ou menm pou m di ki pa t renmen m. Imajine w, nou renmen, nou planifye soti nou, pou nou soti, pou se nan yon rak ou mennen m, kounye a la w ap vin di m ou renmen m, ou renmen m, bon sa w vle fè ansanm avè m menm? M ap tande w. Joy, ou konnen m renmen w Joy. Sa ka rive yon bagay pase antre nou men sa pa vle di pou n tou fini la, oh. Ban m di w Ponpon, èske w ka defini tip de lanmou sa ou gen pou mwen an? Ban mwen kounye a la silvouplè. Enben konbyen tan m te gentan gen avè w la Joy? Lè w ap pale de. Poukisa w pran m la? Ou te wè m e sou twotwa w te ranmase m? Pa t kesyon de sou twotwa. Ou pa bezwen menm itilize mo sa yo. Enben kounye a menm m vin mande w yon aranjman. Omwen kounye a la pou n fon planifye pou n wè kote n ka ale. E monte w ap monte sou mwen. Oh, sa l te ye la? De tankou mizik mwen di a, e menm kote m te di w ye a pou w te chavire m. Mwen menm tip de renmen blofè sa yo m pa ladan yo. Kiyès ki blofè a? Pale avè m non Joy. Ok, kisa w vle menm Ponpon? Ok, m cool kounye a, pale avè m. Sa w vle menm? M vle kote w ale a pou w mennen m la. Paske si nou renmen, fò nou ka panse avèk demen tou, nou pa ka al viv nenpòt kòman. Ponpon, te kwè m di w se yon moun legliz mwen ye cheri. Joy, w ap pase m nan tenten se sa? Ponpon, tout gras sa yo, tout sa yo. Mwen m te al avè w dèyè a, m te sou menm. Kounye a m di di w pou mennen m, pou mennen m kote w t ale a kounye a pou w ap vin di m konsa e legliz ou te ale, Joy. Bon, bon, kisa pou m ta di w ankò pou w kwè m? Ou mèt kwè m cheri. Se yon moun legliz mwen ye. Ou p ap mennen m kote w ale a. Se nan yon fanmi kretyèn wi mwen leve, Ponpon. Ponpon, Labib, se li m pran kòm bousòl mwen wi, ki fè w wè benediksyon ap tonbe sou mwen konsa. Se nan Bondye wi Ponpon m bay tout rès vi m. Joy, m gad fèy machwè w k ap di e Labib ou pran pou bousòl. Bondye. E sesi, e sesi. Joy, madichon ap tonbe sou ou, moun pa konn jwe a Bondye non. Ou konnen w nan tenten w kounya la men mwen m fin di Ponpon, se labib mwen. Ok, nan kisa w panse m ye Ponpon? Jodi a m pa deside wonfle w, men ou merite pou m ta fout ou yon sabo. Tout sa w di l, li pa kwè w. Ebyen kisa l bezwen nan mwen menm? A sa l bezwen nan mwen an, l ap jwenn li. Mwen menm ki di l sa. Papa Kenson. Kòman w ye? Ah! Kijan w ye a? Nou poze nou fè yon ti chita la. N ap fè yon, n ap met kèk ti konesans nan tèt nou. Ah, m byen kontan wi, mwen ap etidye. Monchè, sitou nan moman sa yo la, ou konn li, ou pa ka viv byen. Bon, m pa byen pale w lè w pa konn li, lè w pa konn anyen. Menm sitou moun nan zòn sa a, yo toujou ap gad moun sou aparans. Yo toujou ap veye bouch ou lè w ap pale, si w pa fè fot, tou sa. Ou oblije, men, pa fè m ta fè l non, paske depi maten m poko pran anyen, men m oblije ap gade kèk ti nòt la. Non, m konnen li enpòtan pou w al lekòl, pase menm Pòl, Pòl te fòme anpil, w ap wè tèks Pòl yo, si w pa t son moun pa t al lekòl, se pa tèks ou ka konprann fasil. M konprann wi, men chita m chita la, se paske mèt kay la ap pede pale. M oblije vin chita la, ou wè e la, m ta swete ann antre anndan pou m fè w chita. M te ka pi alèz, ou wè e la, m oblije fè w chita. Mèt kay la ap ban m bri, ap ban m pwoblèm la pou m peye kay la. Answit ankò, lekòl mwen ankò, se vre m ap etidye, se vre. Men, yo voye m tounen pou kòb lekòl la, m ap panse m pa konn sa m ap fè. E gen moun, tou dèyè mwen la m sot jwenn yon patnè la ki ofri m yon òf pou l ban m machin, pou l ban m lajan. M pa konn sa m ta fè. Monchè, jan m di w la, bagay legliz la vre, se vre. Bon, m ap imajine gen yon vèsè ki di m, m pa raple m non, depi w gen Jezi, ou gen tout bagay. Men, m gen Jezi, kay mwen pa ka peye, m pa ka al lekòl, m pa ka manje byen. Ouh! Kòman w konprann bagay sa? M poko konprann sa w anvi eksplike m. Pale m byen pou m konprann. Ou konprann wi bas. Non m poko konprann, eseye eksplike m byen pou m konprann. Tankou m wè ou pèdi liy la. Sa w di la? Kòman m pèdi liy la? Non, m pa pèdi liy la. Jan w pale a tankou se yon moun ki dekouraje. Men w pèdi lafwa nèt frè m. Men m ap di w yon bagay. M pa te lè w ap di m pèdi lafwa. E pa lafwa w pèdi la? Eseye pale m byen pou m konprann sa w vle di m. M di w wi bas. Gen yon vèsè nan Bib la ki di depi w gen Jezi w gen tout bagay. Mwen m gade m wè m gen Jezi, m pa gen tout bagay. Kay mwen pa ka peye, m pa ka al lekòl, m pa ka manje. Sanble m ap bay vag bagay sa paske tou dèyè mwen la gon nèg, gon moun ki te di l ap ban m machin, l ap ban m kòb. M gen bay nèt, kounye a w kite wout la nèt? Kote m kwaze a misye. Èske w rekonèt moun sa a, moun ki te pwomèt ou a? Non, m pa rekonèt li non. E lajan m bezwen. Èske w konn kote li jwenn kòb sa yo tou? M pa konnen. Depi l ban mwen, kay mwen ap peye. Depi l ba ou, kay ap peye. Pa vre? Ban m di w yon bagay. M swete w reprann fòs ou. Men mwen menm, m ap pran responsablite m. Non sèlman m ap priye pou ou, pou m akonpanye w, pou m ede w peye kay la, pou m ede w peye lekòl la. Oh! Ou tande? Gen bon moun toujou. Enben sa yo konn ap di a e pa vre. Jan yo konn ap di moun legliz se piye y ap piye tout sa fidèl yo genyen, tout sa w genyen. Bon, m kontan e m garanti w, paske e sa yo menm ki te fè m manke lafwa. M garanti w depi m gen sa yo, dyab p ap ka kanpe devan mwen. Enben, espere pwochèn fwa m wè w, ou pa konsa. Mwen, m ap priye pou ou. Ok, ok. Salut jeune homme. Ou pa m salye w pa ka reponn. Ou pa m salye w pa ka reponn.